remèsye nou chak ki te gentan abòne ak chanèl la e ou menm ki pral abòne ak chanèl sa. Jodi a, m vin avèk kèlke panse pou nou, mwen espere nou pral renmen yo. Ok, m ap ba w yon ti tan pou abòne ak chanèl sa a, epi tou, si w gen yon bagay pou di, prepare w pou w ka di l pou mwen anba. Pote yon bèl ti konsèy pou mwen, oswa di m kijan w ta renmen pou m fè videyo pou nou. Ok, 5 panse sa yo. Ok, ann kòmanse. Ok. 5 pensées du jour. 5 pensées. Ok, pou premyè lan, premyè a di, dans la vie, parmi tes prochains, il aura toujours un Judas pour te trahir. Kisa sa vle di? M pral di nou. Sa vle di nan lavi, pami tout zanmi w genyen yo, w ap jwenn yon Jida ki pou trayi w. Ok, m panse nou gentan konprann li nan lang nou, nou konnen tout sa li vle di. Sa vle di tout tan w ap viv, ou kapab zanmi avèk yon moun, sa vle di ou kapab fè anpil tan nan mitan yon seri moun, w ap viv avèk yo kòrèkteman, men gen youn ladan yo ki se pran pote ale, k ap pale de ou, epi kon yo avè w, yo kontan. Men kisa sa vle di? Èske se pa yon Jida l ye? Èske w kwè sa? Ebyen moun sa a, nou mèt di se yon Jida l ye. Paske se pran l ap pran pote ale, menm bon zanmi w lan, se li menm k ap trayi w. Ok. Ok, nou tounen back avèk dezyèm panse a. Dezyèm panse a di konsa, Toutes les batailles de la vie nous enseignent quelque chose. Kisa sa vle di? M panse ke tout batay ki nan lavi a, li ansenye w yon bagay. Kòman w ka panse sa? Sa vle di tout tan w nan lavi, w ap andire de pwoblèm, w ap kontre avèk kèk bagay. Sa vle di se moutre l ap moutre w kijan pou w viv pi byen pi devan. Se yon klas de pwoblèm ki ka fè w konprann kisa lavi a gen ladan l. Ok? Twazyèm nan di, La vie nous donne toujours une autre chance. Elle s'appelle demain. Ok, m panse nou gentan prèsk konprann, oswa nou konprann kisa panse sa a di. Lavi ba nou yon lòt chans ki se demen. Lè nou di demen, jodi a, oswa ane sa la, toutotan ou santi w gen fòs, ou kapab, ou jèn, li ba w yon chans demen pou w travay tout tan w la yo, demen pou w kapab viv alèz, oswa ou kapab viv byen. Mwen espere nou byen kontan ti panse sa, paske m santi se yon bèl panse li ye, lavi ba nou yon bèl chans pou nou kapab viv erez demen. Sa nou panse de sa? Ok. Ok. Senkyèm panse a di konsa, profite de chaque moment si tu ne peux pas plus tard avoir des regrets et te dire que tu as perdu ta jeunesse. Pwofite chak moman. Pita pou pa di ke ou regrèt. Men kisa sa ye? Tout tan ou la, se yon plis, se yon tan ke ou genyen, menm lè gen moun ki konn di yo pa gen tan, se kreye tan nan jenès ou pou kapab aprann yon bagay mete l la, aprè pou pa di ke ou pèdi tan oswa ou pèdi jenès ou. Paske tout tan ou nan jèn oswa tout tan w ap leve, se yon bèl moman ke pou aprann yon bagay mete nan memwa w, nan memwa w wi, nan memwa w pou kapab genyen aprè, pou konn sa pou fè, si toutfwa w ta nan yon sitiyasyon ki mal oswa ki grav, pou konnen kisa ou ta dwe fè pou pa regrèt jenès ou. Ok, mèsi pou ou menm ki te pran tan pou te gade videyo sa, mwen espere ou renmen videyo sa e ou enjoy ti videyo sa. E pa bliye, kite yon kòmantè pou mwen, di m kisa nou panse de videyo a, e kijan nou ta renmen pou m vin avèk plis panse pou nou, e kisa nou ta renmen fè sou chanèl sa. Ok, pa bliye pataje videyo a e ba l yon like, voye zanmi w, fanmi w, tout moun vin abòne ak chanèl sa. E pa bliye peze ti klòch nou ta wè ki la pou kapab abòne a chak fwa m lage yon videyo pou nou ka jwenn li. Mèsi!